Gen yon vwa anndan m ki pa sispann pale m lè tout espwa nan mwen ta vle kache. Wi, m ap fè efò pou mwen kenbe, pou mwen pa lage. Li ki ban m fòs, fè m pa abandone. Kote m pase, li gide m, vwa sa fè m renmen tande. Pou sa m vle antame, se li menm mwen toujou tande. Lè mwen fin tonbe, se li k leve. Pou sa m vle antame, se li menm mwen toujou tande. Lè mwen fin tonbe, se li k leve. Kote m pase, li gide m, vwa sa fè m renmen tande. Anpil moun sou wout la san yo pa poze kesyon. Men se vwa k anndan an ki montre vrè direksyon. Lè tout pòt fèmen, tout bagay fennen, yo sipòte. Li ki ban m fòs, fè m pa abandone. Kote m pase, li gide m, vwa sa fè m renmen tande. Konbyen moun ki mouri san yo pa janm viv rèv yo? Konbyen moun ki abandone, pa paske yo nan enkapasite, men paske yo te kwè sa lòt moun t ap di sou yo? Jodi a, m vle w kwè nan rèv ou. Pa kite bri, pa kite bri lemonn fè w bliye kiyès ou ye, paske w gen yon vwa anndan w, yon vwa ki pa janm sispann raple w ke chak moun fèt a yon limyè, e limyè sa, okenn fanm pa ka etenn li, paske depi w deside fè l briye, li p ap janm ka etenn. Otantik, kwè nan tèt ou, se sa k ap pèmèt ou rive. Se mesaj mwen pou aswè a. Pou sa m vle antame, se li menm mwen toujou tande. Lè mwen fin tonbe, se li k leve. Kote m pase, li gide m, vwa sa fè m renmen tande. Kote m pase, li gide m, vwa sa fè m renmen tande. Merci. Ay, ay, ay. M pa vle emosyon m twouble rezon m. M pa vle emosyon m twouble rezon m. Poukisa? Paske, non, mwen menm, pèsonèlman, m gen panchan pou jan de tèks sa yo. Kòm se tèks li an, mesaj li an espirityèl, ou espirityèl. Mesaj li an espirityèl, li deep, li fon, li pwofon. Mesaj la, li klè tou. E pa tout moun ki moute sou sijè sa yo. Donk, m renmen jan w manyen l nan. Epi, m renmen jan l prezante tèt li antank atis. Ou pa sèlman gen talan nan mizik, ou trè elokan. Donk, tankou madam nan di, sa se Abigail konkou a. Ou patisipe nan konkou elokans deja? Non. M konseye w, m konseye w, ou ta dwe, paske ou gen sa, ou gen talan sa tou. Ok? Aprè sa, ma chère, felisitasyon. M renmen mesaj la, m renmen jan w ap act sou sèn ou, kwè nan tèt ou. Donk ou pare deja pou makèt lan. M renmen sa. Bon bagay, felisitasyon. Merci. Bonsoir Bianca. Bonsoir. Mwen renmen asirans ke nou tout ap pran. Et toi personnellement aussi. Donc merci. Merci pou pataj lan. E ou gen yon vwa ki inik. Li ale nan rejis Emmanuella Hyppolite. Sa vle di sa m renmen. Kòmsi m ta di w, nou gen yon vwa ki egi, ki pwofon, e ki vrèman diferan. E m renmen emosyon ke w t ap degaje a. Ou te chita nan tonalite w. Pou mwen, tu as fait tes notes. Merci, bravo. Merci. Bonsoir. Bonsoir. Très belle. Merci. Et belle prestation. Merci. Je monte à bord. Merci. D'accord.